Kobout Nouvèl Atis. M ap di bonswa tout moun, byenveni sou chanèl Gwo Bout Nouvèl Atis la ke jodi a nou retounen avèk ou pou yon nouvo videyo kote nou pral pale w de Soukaina e ti dam ki fè videyo an kachèt la ki nan ki sèvi kòm mannkèn nan videyo an kachèt ou di Roodboy la, nou pral pale w de li e ki te gen yon relasyon avèk yon jenòm ki te rele Fabrice ke relasyon sa a te soude e ke li t ap fè anpil aktyalite sou Instagram kote yo t ap fè tou lè bagay, kote yo te demontre ke te yo damou, men relasyon sa a ta rive kraze, men pa t gen moun ki te konn poukisa relasyon sa a te kraze, e kote yo te envite Soukaina nan yon emisyon kote li t ap pale de kijan relasyon sa te fè kraze e l esplike poukisa li te pran misye paske li te di konsa l pa t renmen Fabrice vre an favè pawòl li bay e relasyon sa ta rive kraze l te di paske misye te gen anpil kòb misye se chiyòfe poutèt sa l te pran misye pou misye peye bil pou li sa te fè anpil aktyalite e nou pral antre nan fon sijè a kote nou pral montre w kote Soukaina ap esplike nan si ap esplike nan yon emisyon kote kote l ap pale mal de Fabrice e sa te vrèman frape Fabrice li menm, Fabrice li menm ki pa t ret nan silans li e Fabrice te reponn e li te fè yon pòs annapre li pran foto manzè san mekòp li pibliye sou Instagram. Fanatik yo te vrèman sezi paske yo pa t janm k wè manzè san mekòp e sa vrèman frape manzè tou li menm. Nou pral ba w viv kote li t ap pale an favè de mal e de misye nan emisyon an. Ann swiv avè m. Se se yonn nan koup ke moun yo te swiv anpil sou entènèt lan. Ok, se yon relasyon covid, ok ann di sa. Relasyon covid? Covid. M rankontre Fabrice an mars, nou vin lockdown nan menm kay, nou pase tout relationship la anndan kay, so covid vin fini nou kite. Ok, se tout. Tu veux me dire que c'était pas voulu? Non. Kòmsi ou pa t renmen l? Li t ap pase, li te vle peye bill, m just pran l, nou rete anndan kay epi that's it. Tann, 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 tann. Sa vle di ou pa t renmen Fabrice? Jan w tande l la Derline, jan w tande, wi m te renmen l, but that's it. Men ou pa ta, e jan w di an wi, li just pase, li te bezwen peye bill, etc. Paske se yon moun ki show off, m pa konn si w konn Fabrice, ou konn Fabrice actually. Sou entènèt la mwen wè l toujou ap poste byen fre, ou wè tout moun konn Fabrice wè l mezanmi. Ou konn Fabrice. Li se yon moun ki show off, li renmen toujou ap montre kòb li, machin li etc. So jan m di w lan, yo anonse ke yo ta pral shut down peyi a, pap gen travay. Ki kote w te lockdown avè l? Nan ki peyi? Florida, Miami. Kay pa l? Kay nou. Nou te gentan marye? Nou pa t marye, but kote l, yo, m pa rantre nan twòp detay. Ale! Non, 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 Ben non. Non men ekout, moun k ap swiv yo, se pa menm pou mwen, ekout, se pa menm pou mwen. But moun k ap swiv yo, bagay sa pa janm ka klè. Gen moun ki di w pa kite a Fabrice vre. M kite a Fabrice. Se. Ou pa renmen l ankò. Li mèt tante pou l tounen ou p ap tounen, non? Of course, m like, ok, ki mòd de renmen w ap pale? W ap pale renmen. Renmen ou konnen w te renmen avè l la, w te renmen avè l. Ou pa kab di m ki mòd de renmen. Renmen w konnen w te renmen l lan, ou pa renmen Fabrice ankò. Period. Period. Misye nève m! Li nève m! M pa, non, m pa renmen l ankò. Non. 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 Kiyès ki te kòmanse afiche lòt anvan? Mwen menm. M te Sa vle di ou te pi excited pou relasyon an. On est d'accord? Wi, but li pa t gen Instagram. Se. Sa vle di ou te pi excited pou relasyon an. On est d'accord? Wi, but li pa t gen Instagram. Se mwen menm ki fè Instagram li vin Instagram li, but. M pa ka konprann bagay sa. Ti plato ap tiye m. Non, kòmsi, menm si l te poste nou, pa gen moun ki t ap wè l paske account li an te non-existent, like, pa gen moun ki t ap swiv li. So se ou menm ki vin mete limyè sou Fabrice? Of course! Non men atansyon. Derline! Fabrice kisa? Fabrice kisa? Fabrice. Fabrice kisa? Se yon jwè, se peyi pa fè sa non, foutbolè. Potko gen Instagram, potko gen Snapchat. Oui, on est d'accord, je suis d'accord. Pa gen moun ki te konn, pa gen moun ki te konn Fabrice like that. Si yon moun te konn ap swiv foutbòl lontan, petèt ou ka konn Fabrice tankou papa m, of course yo konn Fabrice. Tankou zanmi papa m, of course yo konn Fabrice. But kòmsi medam kounye a yo, yo pa konn kiyès ki Fabrice. Y ap wè l, but yo p ap konnen li te konn jwe foutbòl, yo p ap konn sa. Yo konn sa akoz de mwen. Ok. Men ki lè ofisyèlman nou kite? Premye oktòb. M p ap janm bliye jou sa. So depi premye oktòb ou selibatè? Wè. Ou pa janm kot, pa gen okenn gason ki kotwaye w, pa janm gen anyen ditou ki rive. Non men on veut savoir, paske petèt si a, paske W ap la? Paska pase la. W ap la?